Kòman nou ye? Byenvini nan twazyèm emisyon Kòman nou ka ranje sa? Silvouplè moun kap gade yo pa bliye pou abone a chanèl la e sitou kòmante pou ka di nou sa w panse paske objektif la nou bezwen entèraksyon pou nou konn kòman nou ka ranje sa pi byen. Jodi a nap resevwa Evenick Jasmin e Evenick Jasmin pou moun ki pa konnen l li te patisipe nan premye emisyon Kòman nou ka ranje sa, ou ka klike sou lyen an kounya la a, sou lyen sa ou wè k parèt sou ekran, pou w ka wè premye emisyon li te prezante a. Evenice Jasmin se yon Ayisyèn k ap viv Pòtoriko e ki gen yon metriz nan sikoloji endistriyèl òganizasyonèl. Donk jodi a nou pral pale de sèvis a la kliyantèl. E sèvis a la kliyantèl an Ayiti, se pa nan bouch mwen n ap konnen, jeneralman se pa yon bagay ke biznis yo tenu à cœur e jiska prezan m ka di nou se yon pwen kle ki ka fè yon biznis evolye konsa tou l ka kraze yon biznis. M pa konn si se yon konplèks nou genyen e paske nou pa vle sanble a esklav e nou toujou fè an sòt ke nou rann sèvis yo a demi. Donk jodi a Evenick pral prezante nou kèlke pwen sitou. E videyo sa li enteresan pou patwon yo, pou moun ki ta renmen konn kòman pou nou ranje sitiyasyon sa yo, sitou mwen di nou ke se yon pwen ki vrèman kle pou yon biznis, sèvis a la kliyantèl, paske yo toujou di fò kliyan santi l wa lè l vini lakay ou. Donk ann tande Evenick k ap di nou Kòman nou ka ranje sa? Bonswa tout moun, ankò yon fwa map di nou byenveni lakay mwen, sè ke jodi a na pral pale de yon tèm ki rele sèvis a la kliyantèl, kòman nou ka amelyore sèvis a la kliyantèl. Dan le sans ke gen de lè ou nan nale nan yon restoran oubyen nale nan yon otèl, epi moun anplwaye a trete nou avèk neglijans, epi bon dan le sans tou de ke nou panse ke sa ka wè avèk le sans ke yo pa vle santi ke yo se esklav moun, se sa fè yo trete w konsa. Alò wi, lè w byen panse, wi, nou gen pati esklabitid sa a ke jiska prezan nou gen ansanm avèk nou, ki fè ke lè nou ap trete yon moun yon fason, nou ka panse ke, o, se esklav moun nan m ye ki fè m oblije fè sa. Donk, ou ka, m byen si ke nou tande kanmenm yon Ayisyen di, o, m pa esklav a moun. Nou di sa trè souvan, menm pa egzanp nan maryaj gen de lè lè moun nan di nou a m pa esklav ou, nou toujou ap di pawòl sa. Men vrèman ke pati sèvis a la kliyantèl lan fason ke mwen panse ke yo te ka amelyore l se de fason. Alò fò anplwaye, premyèman fò nou konnen sa travay sa vle di pou anplwaye a. Fò nou konnen poukisa anplwaye a ap travay. Paske si se sèlman pou li touche yon chèk, bon alò la, sa a se yon pwoblèm. Si se paske e li renmen travay li, alò wè, sa nou konnen ke l a pral fè yon bon travay. So vrèman konnen diferans pou kisa sa travay sa vle di pou li, se yonn nan fason nou ka konnen kòman pou nou atake pwoblèm nan. Dezyèm bagay nou ka fè tou, se ogmante sa travay sa vle di pou anplwaye a. Se de bagay diferan. Premye bagay lan, m sot di anvan an, se sa pou kisa l ap travay. Se sa. Dezyèm nan m di a, se sa travay sa vle di pou moun nan. Lè m, sa m, sa m, lè m di nou sa travay la vle di pou moun nan, sètadi ke lè moun nan ap gade travay l ap fè a, Sa l vle di pou li? Èske li panse ke travay l ap fè a se sèl sa l ap fè a li ye? Oubyen si li panse ke travay l ap fè a, pa egzanp, li bay yon rezilta final ki ka ede yon moun? Nou konprann sa m di a? Pa egzanp, si m nan sèvis a la kliyantèl, si m konnen travay mwen se like sèvi yon kafe, si m panse ke travay lan se sèlman sèvi yon kafe, alò m ap sèvi yon kafe san m pa bezwen konnen kòman pou m sèvi kafe a, si m byen fè l, si m pa byen fè l, si m fè l avèk neglijans ou pa. Men si pou mwen, sa vle di ke sèvi kafe sa vle di ke m ap fè moun sa gen yon pi bon jou, paske m konnen kafe a l bezwen l pou l leve nan maten, pou li, pou si l te gen tèt fè mal, pou tèt fè mal lan pase, oubyen pou moun nan leve pou l ka al fè yon bon jounen travay, pou m ba l yon ti enèji pou l travay, pou m konnen ke ti kafe sa m sèvi moun nan, gen yon gwo enpak sou rès jounen moun nan, paske l ap pral pèmèt moun nan leve pou l travay pi byen. Alò, si m wè travay mwen konsa, si se sa travay lan vle di pou mwen, m ap pral rann sèvis lan yon fason diferan. Alò, patwon yo, sa pou yo fè, se pou yo fè fòmasyon pou anplwaye yo. Fòmasyon pou anplwaye yo, se nan sans ke fò yo montre anplwaye a ti travay sa y ap fè a, le plus minime ke li ta ye, ensignifikan ke travay sa te ka parèt pou anplwaye a, li vle di yon gwo bagay lè ou adisyone l a tout rès pati nan òganizasyon an. Pa egzanp, gen yon dam ki t ap travay nan yon otèl, dam nan travay li se te netwaye chanm otèl lan lè yon kliyan ale. Li toujou fè l avèk yon souri, kè kontan. Chak fwa yo mande l si l vle pwomosyon, li toujou di non mèsi, li renmen sa l ap fè a. Gen anpil kliyan ki retounen akoz de dam sa. Lè y al eseye wè poukisa dam nan toujou kontan konsa lè travay l ap fè a, tout moun, reyèlman gen anpil moun ki pa vle wè travay netwaye chanm, yo twouve ke se yon travay ki denigran. Li di ke pou li menm sa l ap fè a se pa jis chanje dra kabann, siye, bale. Pou li menm sa l ap fè a, se mete chanm nan pwòp pou moun nan lè l vini pou moun nan santi li lakay li. Pou moun nan, aprè long jounen travay li, pou l pa bezwen nan bagay, se jis jwenn yon chanm pwòp pou l kouche. Paske, kòm li byen di, li s on imigran, li konn sa sa vle di pa lakay ou. So, li bezwen fè moun sa santi l yon ti jan pi byen, pi konfòtab, pou l pa bezwen panse a ke li pa lakay li. Padon. Alò, se sa pou patwon yo fè avèk anplwaye yo. Pou yo ogmante, pou yo fè anplwaye yo wè travay sa yon fason pi pozitif, pou yo bay anplwaye sa pou l rekonèt ke travay l ap fè a, s on gwo bagay li ye. S on gwo bagay li ye ka pral gen yon enpak, gran enpak, yon pozitif enpak sou moun nan l ap resevwa a, sou pèp lan an jeneral. Pa egzanp, si w al nan yon si w al labank, ou al pran yon sèvis, si yo trete w byen, si yo byen trete w nan liy nan w ap fè a pou w rantre a, e pi ankò kounye a avèk koz avèk pandemi kowona a, ke tout moun oblije fè yon liy byen long deyò labank pou w ka rantre yonn pa yonn. Si yo, lè w rantre yo di w konsa, ah kòman w te ye, liy nan pa t twò long, ou vle yon ti dlo. Si yo trete w konsa, w ap santi w, moun nan pral santi li byen. Ou menm tankou anplwaye, si w konnen jan w trete moun nan, fè moun nan santi li byen, fè moun nan kòmsi li fon ti bliye ke gen yon pandemi, li fon ti bliye pou yon moman ke kowonaviris lan la. Donk ou ede moun nan santi li pi byen. Si w wè enpak pozitif ou fè sou moun nan, epi imaj kote w ap travay lan chanje tou, yo ka wè kote a tankou yon kote tout moun vle ale, pase lè y ale la, yo santi yo byen, yo trete yo byen, epi ou menm tou sa k rive, a plis moun k ale, pwès travay ou pi asire. Donk, sètadi ke fò patwon yo chanje ede anplwaye yo wè travay yo tankou yon bagay ki vle di anpil. Tankou yon bagay ki pa senpleman sa y ap fè a, men se yon bagay ke ki gen yon enpak byen gran, ki gen yon enpak, ki gen anpil enpak, ki vle di anpil bagay, ki vle di anpil, anpil, anpil bagay, e pa sèlman sa y ap fè a. Donk, fò yo konprann ke 1 plis 1 plis 1 plis 1, sa bay anpil bagay, se pa 1 li bay. So, lè w adisyone sa m ap fè a, plis sa lòt la ap fè a, plis sa lòt ap fè a, so, nou ka gen 1 plis 1 plis 1 bay 3, li pa 1 ankò. Donk, se sa pou anplwaye yo ede anplwayè yo, patwon yo, ede anplwaye yo rekonèt. Pou yo rekonèt ke ti travay y ap fè a, se pa yon travay minim li ye. But se yon travay ki gen anpil enpak, ki vle di anpil bagay lè ou konbine l, lè ou adisyone l a tout rès bagay ke konpayi a fè a. Donk, kòm byen nou di nou, e seksyon sa yo se seksyon kote nou menm nou bay opinyon nou. Nou menm nou ka bay opinyon nou tou. Alò m ap tann kòmantè nou kote nou ka opine, nou ka di sa nou panse de jan, de pwen de vi mwen, epi nou ka di tou kisa nou menm nou panse ki fè ke sèvis a la kliyantèl lan yo trete nou avèk neglijans. Dakò? Alò, m ta swete wè nou yon lòt lè. Ou la toujou? Pa bliye pou abone a chanèl la epi di lòt yo sa. Klike sou ti klòch la pou w ka toujou resevwa notifikasyon lè nou upload nouvo videyo. N ale, tchaw!